Welcome to English and Haitian course by Jude Angus. Byenveni nan kou anglè ak ayisyen de Jude Angus. Lesson 20. Leson 20. What have you done today? Kisa ou fè jodi a? Kisa ou fè jodi a? What have you done today? Can you please speak a bit slower? Tanpri, ou ka fè yon ti pale pi dousman? Tanpri, ou ka fè yon ti pale pi dousman? Can you please speak a bit slower? I couldn't hear it. Mwen pa t ka tande l. Mwen pa t ka tande l. I couldn't hear it. I am very happy. Mwen kontan anpil. Mwen kontan anpil. I am very happy. I have many worries. Mwen gen anpil enkyetid. Mwen gen anpil enkyetid. I have many worries. Please subscribe and like this video. Tanpri abone epi like videyo a.